Yo, sa w konnen k gen menm? On bagay m bezwen achte, e m bezwen bagay la anpil, e m gon kòb la, kòb la tèlman nèf, m pa ka achte bagay la menm. Bon, e menm kòb la l ye, monchè. Ki pa menm, bon, m di w, èske w ap gen kè menm pou ta gen kòb nèf sa yo nan men w? Pa wè menm. Ou pa wè? W ap gen kòb nèf, kè pou pran pil kòb nèf sa yo menm pou lonje bay yon moun menm. E yo p ap menm tounen ba w ankò. Si se mwen menm. Monchè. Al prete, al fè moun prete w 2 a 3 mil dola. Ou wè m gen rezon kounya? Ou wè sa m t ap di w la? M p ap gen kè m bay yon moun li vre menm. Epi lè m vin bay, lè m p ap menm ka manje tan sa y ap ban m non. Yo, gade, yo m pa bon. M pa ti menm gon ti fanm bay, gon ti fanm mwen ka pale m de yo bay, mwen se di vrèman. Ah, depi e pa de fanm w ap pale menm, bon, m mete sa pou m ka pale avè w. Wè ti fanm nan, ti fanm nan la pou m ale pou m fè w, pou m fè w a bèl love li, m pa konnen si w ap gen tan. Jan w entelijan, ki mirak ou pa gentan ba l pawòl pou mwen la menm? Ou konnen se bòs manman m k ap jere w. Ebyen, mwen menm chè non. Men, w ap ban m ti dola pou m ka achte bay. Ban m ti dola pou m ka achte bay yo. Ou konn sa m ap fè pou w la? M ap kite kòb sa yo. Epi, m konn nimewo telefòn ou an, m just mete yon ti ka sou telefòn ou an pou ou. Epi pandan pou w ap pale avèk fanm nan, epi ou wè depi ou wè ou gentan mete m anlè, epi sa w tande a tou, m ap vini la. Wi, m te wè fanm nan. M al anlè fanm nan pou kounya. Gade, al tcheke fanm nan, m wè sa w tande a tou, rele m, epi sa k tande w ap di. Mesi. Rete. Apa yon telefòn nan. Men gad sa pou misye, bon, m te manke m touye misye pou telefòn, kounya l pou telefòn. Bon, sèt fwa si la pa gen bagay. M fout bon chèz mawozo a. iPhone li ye, iPhone li ye. A pa fout gade m. W ap pote m ale? Oh, mete m atè. Wi. Ah, ba la cho mwen, fòk m ap pote misye ba, m ap pote misye ba. Ha, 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 ha. M rive, ti gason. E pou l pa fout pran telefòn nan men mwen, m te manje. Nèg jèn anglè, hein? Pa gen istwa.